nou anyen. Èske sa pa revòlte nou? Èske e pa san k ap koule nan venn nou tou? Dayè, de twa malandren, de twa chen sal ke yo ye a la, kounye a ap fè nou tout, ap fè nou tout kouri, ap tiye nou tout, nou tout pile pa pakèt. Èske nou pa ka fè yon fwon komen? Si e zam, sa k rele ka pete oubyen kout pete a bay tout sitwayen pou yo revòlte kont chen sal sa yo. Alò nou menm kòm sitwayen, nou menm kòm sitwayen pezib, kounye a tout malandren ka pèmèt pou yo abwoze, maltrete nou konsa, èske sa pa fout di nou anyen kòm dirijan? Nou sa pa fout di nou anyen, nou pa fout moun? Men m pa fout ka sipòte mwen, ban m zam tou pou mwen swa m mouri sou zam mwen tou. M deside pou m goumen mwen menm. Se fout san k ap koule. Kounye a la nou kòm sitwayen pezib epi de twa malandren ap pote nou sou bouwèt. Epi nou alèz.